Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè nap gade videyo a. Videyo jodi a se sou remèd ki bon pou dan. Bon jan remèd, e pa tout remèd dan pou nal kay doktè. E pou dan fè mal, lè w santi w gen yon dan fè mal, gen de dan fè mal ou genyen, li fè menm dòmi ou pa ka dòmi. Si lakay ou gen lay, wap pran yon grenn lay, ou kale l, ou moulen l kote dan ap fè w mal la. Byen moulen l pran kè, moulen l ata 30 minit. Aprè, n ap jwenn rezilta sou dan fè mal la ke nou genyen an. Pa neglije fè sa. Se pi bon jan remèd ke m ka ba nou k ap soulaje doulè a. N ap wè si n pa t ka dòmi, n ap dòmi. Aprè sa, nou kapab pran jiwòf. Swa nou pile jiwòf la oubyen nou pran kè, nou moulen l kote ke l ap fè nou mal la ata 30 minit. N ap jwenn rezilta dan fè mal la. Pa neglije abòne, ok, like, pataje.